Bonjou, bonjou, bonjou. Kòman nou ye la? Nou anfòm? Bon, nou konnen mwen menm, mwen pa yon nèg ki fè live fasil. Paske moun pale sa w bezwen, w pa pale sa w pa gen bezwen. Nou, kòm ou konnen, se andedan Limena Botanica nou ye la. N ap fè ti live sa. Pou nou mwen fon ti pale avèk moun k ap fè dezòd andedan vodou a. M p ap ka al pi lwen avè nou, men m ap di nou sa, tande. Sa n ap fè la, e pa li n t aprann andedan Djèvò. M ap di nou sa, tande. Se ti swake pran ti madivin, paske nou fè madivin avè l. Nou antre l andedan Djèvò ba l ason. M pa kwè se sa Papa Loko te di nou pou n al fè, tande. E se ti swa pran nèg la, paske masisi nou ye. Pran ti masisi parèy nou antre anndan Djèvò, al ba l ason. Mwen pe pa kwè se sa nou t aprann, tande. M ap di nou, sonje byen, vodou a s on fòs li ye. Ke nou vle, ke nou pa vle, s on fòs li ye. Si se pa t on fòs li te ye, e gen de bagay n ap fè, gen de bagay n antreprann, nou pa t ap ka antreprann yo. Se paske vodou a s on fòs li ye, s on fòs, sa ke yo rele nou mèt, s on mèt nou ye. Gen de tenten, gen de simagri n ap fè andedan vodou a, bann avadra a, fò nou konnen menm bagay sa yo pa bon. Nou pa gen dwa ap fè vodou a sa. Nou pa gen dwa ap fè sa. Hein? Pran 3000 dola nan men moun sal parèy nou bay ason. Nou pa gen dwa fè sa. Hein? Gaspiye yon seri de bagay. Ou pa wè kounye a gon seri de pòs kle, gon seri de bagay yo pa mete nou ladan l ankò. Yo fin pa pran nou pou anyen. E se pandan prezidan e nou ka ba l konesans. Whatever moun nan l te ye a, senatè, depite, se nou pou met nan men nou. Se nou genyen pou n met nan men nou. Se sa k fè yo rele nou mèt. Se nou genyen pou n met nan men yo. Epi nou pran konesans sa, n ap gaspiye l ba vadra parèy nou. Bann mechan, bann salòp ak figi nou. Met gade l byen, gade silvouplè. Moun ki pa nan jan de voksal sa yo, pataje, pataje live la mwen. Pataje, pataje live la. Pou l mwen rive andedan zòrèy yon seri de sanzave, vye bagay k ap fè vye bagay andedan vodou a. Gen de lè m gade nou, m wont. Se sa k fè m pa al nan dans kay moun pou m pa al jete dlo devan nou, bann vye bagay. M ta gade m wè yon ougan tankou mwen, epi m wè m pral jete ason devan nou, pye nou tou blanch, nou tou sal, nou fèk sot fè masisi, sot fè vye bagay, epi mwen menm m pral jete dlo devan nou. Ala pa, kote moun yo nou t ap ri m. Nou t ap ri m! Yon ougan zele tankou m, hein, yon ansyen bòkò tankou m, lè m fin di nou sa byen, mwen menm se yon fetichè m ye, tande. Pran mo sa kenbe l. Se yon fetichè m ye. Hein, paske m pa nan poul nou. Bagay sa yo n ap.